Kiyès ki palè nasyonal? Rezo baka, le monde invisible. Otomatikman w nèg prezidan, fò w al lakou souvnans nan Gonayiv, nan labou plen vè, pou l foubi bouch li pandan 3 zèdtan. Men peyi a! Medam e mesye bonswa, jodi a se yon plezi pou nou retwouve w ankò sou chanèl sa kote ke nou pote anpil enfòmasyon pou ou. Nou genyen jodi a yon enfòmasyon ki ase enpòtan, donk nou gen pastè Evens Auguste avèk nou, yon mesye ki pase plis pase 7 an nan mond envizib. L ap eksplike kòman mond envizib lan li fonksyone e kòman l te fè ale nan mond envizib e kijan Ayiti ap fonksyone. Jodi a nou gen plezi pou nou fè w gade videyo sa a. E tanpri, rete la, pa deplase. Gade videyo a jiska lafen e w ap konprann anpil bagay ou menm sitou ki se de kretyen, w ap konn kòman mond sa a li pyeje. Donk w ap konn kòman pou w pran prekosyon lè w ap viv nan mond sa a sitou an Ayiti. Mèsi dèske w deja abòne avèk chanèl la. Ann swiv ansanm. Pandan m sou ban lekòl ap, lè sa a m t ap fè twazyèm segondè epi m gon zanmi m papa l djab. Papa l te bay li se te yon liv epi papa kite liv la anndan kay li epi lè papa a mouri misye al nan bivèt papa l jwenn liv la epi l vin lekòl avè l. Nan li liv la m vin gon djab ki chwazi m ki rele Cheva. Li parèt sou 1800 kòb. Cheva chwazi m, liv la m fin manje. Yo lage dèyè m pou yo tiye m a 14 an. M al kache anba pon Kwadèmisyon. Lè m anba pon Kwadèmisyon, m pa ka pran lari paske y ap veye m. Lè m anba pon an, premye sa m manje se matye fekal. Fè 3 mwa anba pon Kwadèmisyon, nan mawon, ap manje matye fekal. Dyab pa fè moun fè bon bagay. Yon kaye li ban m. Li di, ou gen 8500 goud pou w bay chak mwa. Li ban m yon fèy de wout, m fè lemond antye nan fèy de wout la. Pa gon peyi m pa ale. Kèlkeswa peyi m prale a, m desann motè a 3 fwa lè m rive nan peyi a. Epi m pale lang peyi a, m pran fòm yon blan. On sèvo on blan k mouri deja, desann. Lè w tande entèl pale 17 lang lan, se pa vre. Se pral Etazini la, l bezwen pale anglè, avan l desann avyon an, l ap pran sèvo yon ameriken k mouri deja, l met nan tèt li, epi l desann. E pa li, e pa li k pale 7 lang lan, l pa gen sèvo pou sa. Epi m desann, kèlkeswa peyi a, m pale lang lan. Lisifè vin ban m dekrè a. Aprè 15 jou, l di m, m poko kwè sou chèf. Li ban m 2 gwo mal chen. Li di pou m manje yo nan 15 minit. Gen yon dyab ki desann sou mwen, se vyann pouri sèlman l te konn manje. Li rele Langlensou ba 500. Langlensou ba 500, li marye avèk yon dyab ki rele Ayida Wèdo. Nan rit Rada li rele Ayida Wèdo, e nan rit Petwo li rele Twa Fanm Dejip. Demon sa se li ke chak manifestasyon ou wè k pral deplase nan peyi Dayiti, w ap wè yo limen dife anpil bwa epi manifestan yo ap fè viwonn. Tout moun ki la pandan manifestan, pandan dife ap limen, sakrifis la prezante bay dyab la, epi tout moun ki la a nan moman an, si gen pou viktim pa gen youn k ap viktim. Moun ki pral viktim nan manifestasyon k gen pou mouri, k gen pou blese, se moun ki rankontre l nan wout. Epi ki yo pot boure, ou konnen ayisyen yo pa konn anyen, yo pot boure. Ou konn rankontre l, wè l ap desann epi pot boure, sa k pral mouri pi ba ou menm, paske sakrifis la te gentan fèt depi anwo, pa ka pa gen moun ki mouri. Kèlkeswa manifestasyon w ap fèt Ayiti, se pa sèvèn ki di w sa. Menm si w pa wè moun mouri san koule gen moun ki disparèt. De bò, yo chak gen dyab pa yo. Ou tande sa m di w la? De bò, yo chak gen dyab pa yo. Yo chak ap frape. Ou menm menm ki vin nan mitan, ou ka pran l. Bondye beni w legliz la. E sa fè lè w se kretyen toujou kanpe. Gen de moun ki pa ka kouri nan fè vil nan manifestasyon. Gen de moun se pou l vin gen mikwo pou l preche levanjil. Bondye beni w legliz la. Lè m lè m lè m fin fè tout bagay mwen, m fin minis lan. Depi nan 10 minit m fin manje, se zo yo m bay lisifè, li di li di vrèman ou dyab mwen. Gon dam pral manje, m mande l ti kal manje, li di m pap ka ba w ti kal manje non e visye w ye. Pandan l ap pale anndan, manje a anndan, m antre anndan, m mete yon moun k ap avè l, li wè se mwen k ap pale avè l, M antre anndan, m pran manje, m met nan asyèt, m pran vyann, m ap manje. Li di se vòlè m ye. M di mo sa a m pral manje w pou li. Pandan l ap fè twalèt li, m espedye yon rat antre anndan l. Tout kote l pase, rat la ap danse anndan l. Tout, gen de lè ke rat la parèt nan vajen l. Tout kote l pase l al fè operasyon, yo pa ka wè rat la. E sa fè gen de maladi dyab ba w. Si se pa Bondye pou transfòme maladi sa an gerizon, ou pap janm geri. W ap fè manifestasyon, w ap gen anpil famasi, anpil grenn lakay ou, konprime lakay ou, men ou pap janm geri. M gon nèg ki vin kote m li di mèt m bezwen rich. M di èske ou gen kran li di wi. M di kisa ou prè pou banm li di map baw manman m. M di èske ou gen kran pou touye manman w li di wi. M di pa rezon pou touye manman w li di fòm touye manman m paske l pa fè anyen pou mwen. M bay misye kòb. M di misye pran yon lis ekri non tout moun ki lakay ou nèt. Misye ekri non manman l, papa l, tout sè l genyen. Men erezman pou misye se sèl li ki pa t konvèti nan kay la. Chak fwa, chak fwa yon demon, chak fwa yon demon nan dyab li kraze yon maryaj anndan legliz, Lisifè moute grad li. Bondye beni w legliz la. Bon m di nou byen, gen 3 stil de demon k antre anndan legliz. Gon demon ki antre anndan legliz ki abiye moun. Gen 3 stil de posede. Gon posede rasyal, gon posede silansyez, epi gon posede tout moun wè ke w ap tonbe, ou gen demon nan tèt ou. Posede silansyez la, moun nan konn legliz la, li nan koral, Men lè l te konvèti, l pa t gen yon pastè k fè kidnap pou li, ki pou te retire dyab ki te nan tèt li yo. Sa vle di nan kò a la, la tout dyab la nan tèt li. Men lè anndan legliz la, dyab la vin pran yon lòt travay nan li, dyab la kenbe l an kaptivite, sa vle di l gen 40 an, 15 an, 10 an legliz la, men l pa janm gen yon don. Lejou ke w gen yon don, swa pou bale legliz la, swa pou fè yon lèkti lè w ap fè l moun ap beni, swa pou adore, swa pou preche, swa pou anseye. Lejou ke w gen yon ministè sa nan men w, gen bagay ou p ap janm tonbe ladan yo. Lè w posede silansyez, ou gen 40 an legliz la, ou pa janm gen don. Menm yon chan ou pa ka chante, ou timid. Ou pa janm pran okenn etap. Ou antre legliz la nan premye ane, ou ret nan premye ane a. Ou pa janm travèse menm kindègadenn menm. M ap pale avè nou wi. M ap pale avèk moun la wi. Gen moun m ap pale la wi. Ou pa ka kretyen anndan legliz pou w pa gen don. Kisa w vin fè legliz la? Hein? Gen moun li pa bezwen fè anyen non, sèlman l parèt legliz la, l bale legliz la. Ou pa ka bale l pi byen pase l, sa se don pa l. Lè w posede rasyal, yon sèl moun ki epanye, se sèl si w asepte Jezi. On demon fè 240 an nan yon fanmi. 240 ane nan yon fanmi. Entèl t ap sèvi l, li bezwen yon moun nan fanmi an pou l sèvi. E se e moun li vle l ap pran. Men si w asepte Kris, li p ap gen pouvwa sou lavi w. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w legliz la. Sa vle di lè w legliz, ou bezwen mande Bondye ki don pa w la. Ou bezwen chèche Bondye tout jan. Soyez intelligent. Lè m fin konvèti, lè m fin konvèti, Bondye rele m pandan m ap sot ann Izrayèl anlè. Nan legliz Bondye dikte m nan. Lè m ap, lè m desann sou waf Jeremi, pouvwa tèlman fò, chak chabon vole bwè kapot. Kannòt kase kò nou. Lè m pral konvèti, lè m parèt nan pòt legliz la, manm dakèy ki te nan pòt la, l kouri. E m te gon dye k ap trennen atè. E m te gon gwo rad. E m te di nou gen 3 stil bagay ki rale demon sou moun. Premyeman se son, dezyèmman se rad, twazyèmman se odè pafen. Gen pafen w mete, ou gen de demon ki antoure w pa janm deplase sou ou, paske se pafen an l viv. M ap pale avè w wi. Kòman w ta vle kretyen w al achte pafen lanmou dous? Pafen bagay dò. Nou pa konprann? Nou pa konprann bagay dò? Ebyen nou pa pale medam. Nou pa konprann bagay dò? Bagay dyaman, bagay dò. Nou konprann sa m ap di a? Ta swete nou konprann sa m ap di a. Yo make sou li, bagay dò, bagay dyaman. Ce sont des parfums ki konsakre au diable. Gen pafen Titis. Li patwone pa yon dyab ki rele Dambalawèdo. Gen pafen k rele Givenchy a. Li patwone pa yon demon k rele Mèt Agwe. Gen yon pafen k rele Kolibri. Li patwone pa yon demon k rele Aktimon Legba. Ou pa ka kretyen w ap tande chansonèt. Chak chansonèt gon demon k akonpanye l. Konprann? Ou pa ka kretyen pou w ap repase cheve w. Ou pa ka kretyen pou w ap penyen tchous. Ce sont des coups de peigne ki konsakre o dyab. Gen moun ki aprann penyen se nan dòmi. Pa gon kout peny li pa ba w. Lè w se kretyen w gon jan w dwe ye. Si m tande yon kretyen pa manje kochon, l ap di poukisa pas lè w manje kochon li diminye sou kapasite espirityèl ou 1. Bondye beni w legliz la. E lè w ap gade vyann kochon li pa yon vyann ki fòtifyan. Poukisa Ayiti toujou sal? Paske lè yo t ap fè sakrifis la, se te vyann kochon ki te fè l. Ki sa k nan drapo a? Yon pye palmis. Nan tout bèt sou latè, kiyès ki manje palmis plis? Kochon. Kot palmis ye? Èske l pwogrese? Non. Kiyès ki Ayiti a? Yon dyab ki soti nan peyi End, nan vil Bokito. Yo vini avè l. Non Ayiti rele Peyiti. Dèske Petyon se pa t moun ki te renmen Ayiti, li bay Ayiti non demon an. Kiyès ki Palè Nasyonal? Rezo Baka, le monde invisible. Gen chèz nan Palè Nasyonal, chak lè prezidan an pral chita chak maten, fò l al met ajenou devan chèz la. Otomatikman yon nèg prezidan, fò l al lakou Souvnans nan Gonayiv, nan labou plen vè. Pou l foubi bouch li pandan 3 zèdtan. Men peyi a, kèlkeswa kote w ye, ou al nan lemonn envizib, ou oblije vin Ayiti. Ayiti se le santral lemonn envizib. Tout sa w wè Ayiti se mistik. Plas Braye, ou wè l ou pa konnen l, mistik. Poukisa 3 men ou wè 3 men, epi w wè yon plas piblik, ou pa janm wè yon moun chita sou plas la? Ou ta poze tèt ou kesyon, poukisa l la? 3 men, chak pla men yo, chak bò l bay la, li dirije pa yon demon. Paske chak lè w wè peyi a cho, se dyab k ap bwè san, se mwen k di w sa, se yon ansyen minis de Lisifè l ye. Depi w wè lemonn envizib bezwen bwè san, l met peyi Dayiti an boulvès. Paske chak moun ki prezidan, se pou l al, lè l fin prete sèman la, se pou l al kanpe sou plas Notre Dame de Gonaïves pou Desalin. Nou te konnen an moute pou l di l men kle peyi a. Epi prezidan foure men l nan dife a pou l pran l. Kle peyi a wi l nan men satan le dyab. Epi se li pou remèt li yon prezidan. M wè tout ayisyen ap kouri moute kouri desann. Lè yon moun ap lè yon moun ap prezidan peyi Dayiti se lemonn envizib ki di w prezidan. Depi 3 mwa w al ou moun k ap prezidan an li gentan siyen nan monn envizib li prezidan. E sa fè depi yon prezidan otomatikman li Yo bay rezilta, li gen 33 degre, yo tou ba li an masonri. On masonlòj pa ka di bouz. Le jou ke l di bouz l ap mouri. Masonlòj la pot degre l nan pla men l. Mèsi a tout moun ki te pran ti tan yo pou yo te gade videyo sa. E ou menm ki potko abòne, n ap di w kouri fè sa. Paske nou gen anpil lòt videyo nan menm jan sa ke nou pral lage. Babay tout moun, a la pwochèn.